Ou konnen tout bagay sou kontwòl. Fò gen respè lari avèk Babilòn yo. Men ban m di w, m ap ba ou l pi devan, ban m pran l mete l la pou mwen gentan konnen kisa l ye. Ann ale kouzin, youn pou lòt. Oh, mèsi, ban m met telefòn sa la. Depi maten m chita nan TikTok, TikTok, bagay sa fè m piti. TikTok sa m pa gen tan pou m manje menm. Cheri, se pa depi maten m ap chache Mito la pou m voye l al achte yon bagay pou mwen m pa wè l. Sa k pase? Ou voye l oubyen? Cheri, se pa m ap pale avè w pa okipe. Oh, sa vle di ou vle di ou pa tande? M ap pale avè w, m mande w kot Mito, sa vle di ou pa tande sa m di w la la non? Bon, m ap chèche Mito depi maten, m ap rele l, m pa ka wè l. Kòman ki sa? Mito s on timoun li ye, sa w ap di m la? Mito s on timoun li ye, di m non. Èske Mito s on timoun? Sa m konn de afè de Mito w ap pale m nan la? Mesye, m poko janm sezi konsa non. Pou manzè pa bon nan nivo sa. Hey, m poko janm sezi konsa. M al lakay li. Li di m l ap met Mito deyò. Sa fè m pi mal ankò, li di m l ap met mari l deyò, pwòp mari l l ap met deyò, pou yon moun li pa menm konnen menm. Pou yon nèg sou Facebook l ap met mari l deyò, mari l! Pou mizè mari l pase ansanm avè l. Mari l voye chèche l Ayiti, lè l vini, tout moun met de men nan tèt, tèlman manzè te chèch! Li te mèg, li pa t menm sanble a yon fanm menm. E m pale w bèl timoun. Mwen menm. Wi cheri. Salut. Salut. Kòman bèl timoun ou anfòm? Anfòm wi. Aprè sa, poukisa mèt kite w ap mache pou kont ou? M te fèt marasa pou m t ap mache ak moun nan. Non, m pa di sa non bèl ti anj, men yon bèl timoun tankou w. So, si m gen w m t ap kite w mache pou kont ou piske yon lòt moun ka vòlè w. Si w genyen l, Bondye fè w pa genyen l. M ka mache pou kont mwen. Aprè sa bèl timoun, m ka akonpanye w sou wout ou? Mesye, m pa bezwen sekirite. Mèsi men pa. Men Mito pa yon timoun. Men sa poko janm rive pou m ap rele Mito la pou m pa wè l. Se lakay la li ye la ansanm avè w. Kilè l ye la? Antouka chèche Mito la ok, chèche l kote w konnen paske mwen menm m pa konn anyen de Mito la ok. Oubyen al chèche l nan lari anba pou mwen yo tou ou ka wè l. Ap mande. Men w ap ban m Mito wi. Piga di pa di men Mito mete l deyò la non. Kòmanse nève m la m fè l deja epi fin fouye m poko Mito non kote l ye a. Kòman m nève w la pa fè m sa men. Pa fè m sa. W ap fè m, m ap kite kay la pou ou wi. W ap kite kay la pou mwen. W ap fin ban m Mito avan w soti. Pa fè m sa non. Vin pran Mito. Vin pran Mito sou mwen. Ou pa sou mwen? Non, anben w ap bat mwen. E pa sa, w ap bat mwen. Pran Mito sou mwen, pran non. Non, jan w ap aji a w ap bat mwen. Wè m la tande. Kounye a la, pou manzè di l ap mete nèg la deyò, pou valè mizè l pase ansanm avè l, hey, sa fè tris. Wouyy, Landy, Landy sa fè tris. M regrèt m te zanmi ansanm avèk Landy. Si m pa t konn se Landy te nan eta konsa. Oh! Landy fè m sezi. Hee! Kounye a, fè l deja pa l konnen mwen e Landy menm bagay akoz nou zanmi. Epitou e pa menm vre non. Nou pa menm bagay vrèman. Landy pa. Y ap panse sa l fè a m te ka fè l tou epitou e pa menm vre. E zanmi nou zanmi nou pa gen menm panse. E pa janm vre. Landy, m pa t janm panse sa pou Landy. Kòm li di m li gen dyaspora, m ap tann chanjman sa, dyaspora sa. Hey! M ta konfime pou m wè si l met Mito deyò wi. Atann sa pou m al fè yon ti kouche. Bagay sa pa rete m byen menm menm. E si w vle m tande tout sa w ap di yo la, premyeman m poko manje. E depi m pa manje m sòt. Dezyèmman, telefòn mwen pa gen minit. Depi telefòn mwen pa gen minit, m pa santi m alèz. Twazyèmman, m santi m kanpe la twòp. Di m sa w ap di m la pou m ka deplase. An e sa k fè w bay tèt ou pwoblèm konsa w gentan boute a? M panse depi w rive kote m, pou tout pwoblèm se solisyon. Pou manje a, depi w bò kote m sèlman, m panse vant ou ap full. Pou pwoblèm minit, ou pa ka bay tèt ou pwoblèm. Mwen menm se solisyon. Telefòn ou p ap ka kenbe minit. M pral full li. Anplis tou, pou kanpe ou di m ou kanpe ou gentan bouke a, m panse m se yon chèz ou ka repoze sou mwen anpè. Bon, m pa wè poukisa w ap bay tèt ou pwoblèm. Poukisa solisyon avè w, ou pa chache rezoud tout pwoblèm yo? Manti, ou pa solisyon an vre. Si w te solisyon an, ou t ap gentan ban m lajan pou m al manje, ou t ap gentan ban m lajan di met minit sou telefòn mwen. Ou t ap rezoud pwoblèm yo. Kounye a, lè Landy pran m mete m deyò a la, lè li pran m li mete m deyò a la, kote m pwale? Kote m konnen m pwale isi a? M pa gen okenn moun isit m konnen. Kounye a Landy pran m li mete m deyò, kote m pwale? M pa gen okenn kot moun isi a pou m ale. M pa gen moun isit. Fè l deja pran m li mete m lakay la, kounye a li mete m deyò. M pa janm fè anyen ki mal. O Bondye, kisa m fè m ap peye? Sa k ap pase konsa? Epa mwen pale a Landy, Landy nève sou mwen, li fache. Oh oh! Landy pa t konn ban m karaktè sa. Karaktè a chanje. Fò m konn kisa k ap pase kounya. Karaktè sa pa t konsa menm. Gen petèt kay deyò a m ye. M pral eseye chèche l mwen. Ok, pa pwoblèm. Brèf, m pa wè poukisa w bay tèt ou pwoblèm nan. Solisyon an bò kote w. An palan de sa cheri, ou bèl anpil wi. M konnen m bèl. E lakay mwen m soti, m gade nan miwa avan m pran lari a. Ok. Ebyen ban m kòb la non. M di m grangou, m bezwen al manje. E konbyen kòb ou vle la bby? Ah, e kòb m bezwen, ban m kòb. Ay fout limenna. Sa l ye la? Sa vle di konsa nou pran lari a pou n ap. Sa vle di konsa nou pran lari a pou n atake moun? Kot zam ou? Poutyen mesye, la manzè pran mwen lòdè pou makak. Ey fout mawozo sal, rale kòw la, ou pa menm konnen si kòb la e pou ou li ye menm. Ale wè kòb la pa pou ou menm. Ey fout limenna, ey fout limenna, m kwè di w gade nan miwa ou konnen ou bèl. Ou pat ka gade lakay ou tou pou wè si pòch ou gen kòb, ou wè lakay ou soti. Ala de koze mesye. A limenna kounye a ou pran blòdè pou makak. Manzè ap pase w rele l ap fè stil sou ou. E li pa menm pran yon bon pawòl ki ta fè kòmsi ou prale kòl ou ba l likid non. E fini ou ban m kòb la non m prale. Ba yo epi ale. A blòdè kounye a ebyen. Raka. m ta pral la, la. E vre cheri. M byen menm mwen wi, pitit. M chita lakay la, m di m pa fè anyen, m tou vin la. M gen zen pou ou. Ay byen pitit, jodi a e zen sèlman k ap tonbe. Ou menm se vini m vin chèche w la, m pa ka ba w zen an la, m vin chèche w pou al lakay mwen pou m al ba w zen an. Pa pran. Pandan w telefòn, m pa jwenn ou, wè m tou vini la, wè m ale tèt mwen tou mare, wè m tou vin lakay ou la pitit. Ban m zen pa w la avan non. Telefòn mwen te nan chay, m pa t wè si l t ap sone non. Vrèman? Wi. Epi ban m zen an non, ban m zen pa w la avan. Mwen pa mennen lakay mwen, w prale pou m di w li pitit. Ann ale non. Wi alèzan, e jan w wè m di w la papa. M rele Lady a papa, m di l konsa m gentan pull up nan Sendomeng la. On gade dimansyon isi? Ya. Ah ok. Yo, alèzan, m gentan tcheke kouzin mwen an pou l ban m sekirite papa. Ou wè sa k pi bèl la, pi gwo wòl manzè jwe, li gentan tcheke yon zam fò. Yo, sa mòd up nèt wi menn. Sa vrèman paske ou gentan konnen depi ou bòs yo papa, fò gen sekirite avè w, moun a zam k ap ba w kontwòl, ou konprann? Paske ou gen je sou ou. Yo, papa, ata ou menm papa, m poko konnen si m p ap bezwen sèvis ou non frè. Sa pa pwoblèm monchè paske game nan e nou l ye. M ap disponib nenpòt lè ou bezwen m m ap pran monchè. Yo, m p ap ba w manti papa, nan jou yo la m ap pull up sou manzè, m ap ateri sou li an bèt menn, ou konn kisa l ye deja papa, an dan. Yeah e konsa l ye menn, depi fè a cho tou bat li. Sa w gen kè w cho konsa, m ap di w bagay ou pi cho pase m. Bon ou konnen konsa m ye pitit, ou konnen m renmen zen. Hey, ann kite. Bon m di w, zanmi mari w la. Kiyès sa? Zanmi mari w la, Elan. Kiyès sa zanmi mari m? Ki zanmi sa? Epi tou ki mari tou pitit? Fè l deja oubyen mari m? Kiyès sa? Yon ti patnè wo cheve, li yon jan gen gwo cheve, li gen yon dad nan men m pa ka fin sonje non an byen. Ok mwen ti grapyay sa? Grapyay? Alex dad, m wè kiyès w ap di an wi, sa k p ap travay k ap mande tout jounen an. Sa k pase? Oh poukisa w ap desann ti gason an ba konsa Landy? Ki ti gason sa? Sa s on gason l ye la? Si w ta pral di yon gason pitit li ye sa w ta pran woz? Enben m p ap voye w non mache mwen pitit. Si w ta di, si doktè ta di m malad s on gason pou geri m p ap voye w non, m p ap voye w al dèyè l pou mwen. Kot gason an? Yo, m p ap ba w manti men, m t ap kite l reflechi menm. Menm. Yo, m pa kwè ti malere l te gen k t ap travay lakay li, li pa menm mete l deyò non frè m. Ata nèg la, wè, yè manzè rele m menm, manzè di m, ata nèg la l ap met deyò menm rapid menm aktyèlman ou konnen m lè m di manzè m Sendomeng, manzè di pa gen pwoblèm non men m gentan met nèg la deyò, m ap ateri, pou ateri sou mwen la. Yo, yo, lè w met nèg la deyò papa, yon fason debarase de li kòmsi pafwa ou ka pull up nan kay la menm si nèg la la tou, konprann? Yo, tèt li cho nèt menn. Lè m di l konsa bagay menn, m ap ateri yon jan menn, stil nèg li poko janm wè nan zòn nan manzè ti papi. Yo, e kòmsi manzè nan telefòn nan, e kòmsi e sèks l ap fè avè m menn. Gen fanm sa pran lanpè alsis, waw waw, m di yo ay nan. Yo, m pale anglè wi men, m di my nigga, yo, m p ap ba w manti menn. Epi nan e frè. Monchè m pral pull up sou li la. Ah monchè men, m gentan konn. M p ap ba w manti menn. M gon jan m pral pull up sou manzè la baz. Li p ap regrèt poutèt nèg la l te met deyò pou mwen non baz. Menm. Sa ka rive w konnen lendi yo, yo toujou ratatatata, yo toujou gen plan. Manzè pran pòz li renmen m, menm si fanm nan pran pòz li renmen m, m di manzè m ap fè yon ti transfè pou li. Li di m non li pa bezwen kòb, men e plan l ap fè. Yo. A chak fwa w di w ap bay fanm nan, e si se frè, a chak fwa w di w ap bay fanm nan, fanm nan di w pa bezwen. E plan l ap fè wi, men lè l ap prè pou l ka pran pil sou wi. M pral di w sa serye. Kòman sa? Mwen m pa wè l pi kontan ap denigre l bay tout defo sa yo m renmen mande kòman li pa Abe si wè sa w renmen l. Abe w renmen l lòt semèn nan w al mande m w al mande m. W al mande m prete. Epi m pa gen pwoblèm non pitit. Renmen avè l, renmen avè l apre sa pa vin di wouch Landy, wouch m pran nan blòf. Antouka cheri, lè m gad wè lòt semèn nan, m ap rèk de sa yo konsa, men longè. Antouka cheri se chwa w ka renmen avè l, renmen avè l men pa vin mande m lajan pou ba l manje sèlman. Landy, m pa di w m ap renmen ansanm avè l, e jan w ap pale de li a, m wè w desann valè li ka, li ka pa ka jwenn travay, pa di li p ap travay, m pa renmen jan w ap pale a, nou renmen desann valè moun ba ba ba. Antouka sista avèk bagay kokorat sa w ap pale m nan la pa mete m nan nivo moun sa yo pitit. Kòman moun nan pa jwenn travay lan, li pa jwenn travay li ki rete pou l vòlè pou l mande, mwen m pa janm pa wè ti gason sa pou l pa nèg ki rele fè l deja pou l pa mande swadizan mari m. Se pa nèg ki rele fè l deja. M pa janm pa wè nèg sa avèk fè l deja pou l al sou bòs mwen l ap jere m non. Antouka l mande m nimewo pa m lan m ba li, m pa konnen. Kounya w la gentan ba l nimewo ou damou sè m. Kounya w ba l nimewo Sa bon moun Kounya w damou. Kounya la gentan ou gentan pale avè l. Li rele w. Nan kisa l ap rele m nan? Yo! Fanm yo konsa wi frè depi w wè wap ofri ti bagay yap fè yap di ah nan nan m pa gen ti minit manti ou panse sou love li ye lap sanble li brase w pou l ka brase w. E bon m gon jan m pull up avè yo tou wi frè m gon jan m pull up avè yo lè yo konnen lide yo pral brase mwen m gentan. Ratatatatata, m fè vitès, wi. An flow. E konsa, e men, e men, yo, e pa mwen nan vil, non, yo, ay cho non, men. M kontan te wè m te pataje ti ide sa avè w. Yo, anpil love, wi, men. Yo, n ap pale la lontan tou, wi, men. Respè, respè. Respè, yo. Gad misye, mesye. Yeah, man, m ap kontan tou, men, si misye manje manzè, l ap bon, wi. Nan kisa l ap rele w la? Bon, ou di m ou bay ti kokorat la nimewo telefòn ou, kounye a w di m nan kisa l ap rele w la. Sista, ou konn nimewo m fasil konsa, se yon fo nimewo m ba li wi. M pa t ap janm ba l bon nimewo pa m nan non. Ah, eskize m, m pa t konn bay ti gason sa nimewo telefòn ou. Men kijan w ap pale a la? Ou genlè byen renmen l. Ou ba l fo nimewo a men m sispèk ou renmen l. Antouka nèg sa ap ba w manti si w ba l nimewo telefòn ou, ou konnen sè m. Paske m gen dwa di w sa m di w la, ou gen dwa rele, kòman yo rele, gon non yo bay sa yo, se kokorat lan. Ou gen dwa al rele l ou di w Landy men sa Landy di, men sa Landy di, epi fanm damou bagay sa yo. Aprè sa, antouka m kite dosye bagay sa la, paske mwen pa ka pale de vye moun sal mwen menm. Ann pale non, bagay dosye lajan mwen renmen pale wi pitit. Kèt mesye, ou kwè se yon fo nimewo Jose ta ban mwen? M ap rele Jose m pa janm ka jwenn li. Ta sanble se yon fo nimewo l ban mwen paske depi sou lè m wè manzè t ap di, ou pa lèd ti gason, Alex Dad. M konn tande non sa deja bagay sa yo. M panse manzè son fo nimewo l ban mwen. Ta sanble manzè gen yon moun ki ap pale l de mwen m gentan konprann mwen. Li jis menm sou listwa paske li fin ban m nimewo avèk yon kè kontan, yon kè jwa, anpil plezi. E m ap rele l m pa janm ka jwenn li. Brèf. Waw! Bon, m panse de mòn pa kwaze men de moun kontre. Fò m kontak manzè kanmenm paske mwen m p ap pèdi batay. Paske fi, menm si yo renmen w, yo toujou gon w jan yo timid. Yo p ap eseye montre w sa. Men jan manzè parèt sou mwen an, li pwouve m ke li gon santiman pou mwen. M pa kwè se manzè ki te ka boule m yon fason konsa pou l ban m yon nimewo, toujou eseye rele l e m pa janm ka jwenn li. Waw! Ou konnen bagay sa boulvèse m anpil. Brèf. Anben Landy, e zen sa te gen pou te ba ou, sa fè m te di w m t ap rele w la. Anben m byen kontan wi Solo, bon bagay ou di m nou pataje l avè m, m kontan sa. Men m p ap ba w manti pou wè zen pa m nan, m p ap ka ba ou l la non lakay mwen pou ale wi. Anben pa gen pwoblèm non ou konnen. Pa di se non. Hey, pa di. Moun nan vini. Men se sa gen kè w cho konsa. Bon mwen tou m ap esplike w bagay. Ann ale, ann ale nou pa kenbe la. Antouka sista ann ale. Lakay mwen m pral ba w zen an pitit nou p ap ret la non. Ann ale, ann ale pitit ann ale. Pa janm pa bèl. Ou bèl, ou byen bèl pou lidè Flo. Gade sa Rose fè, mwen peze bouda. Pou lidè Flo pral manyen, kounya fè deja nan kaka. Ann ale.